Di w sensèman, lè se sèvitè Bondye w ye, lè w nan kalandriye Bondye, lè w nan plan Bondye, ou pa pitimi sangadon. E kèlkeswa jan w ta wè lavi ap maltrete w, ou pa bezwen enkyete w. Paske lè se sèvitè Bondye w ye, gen de moman nan lavi a, donk lavi a ka chifonnen w. Se yon bagay ki nòmal, ou ka tonbe. Men m ba w garanti, menm si w tonbe, w ap leve kanmenm. E se sa k fè la parole de Dieu di nan Psaume 113, verset 7, de la poussière, il retire le pauvre du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir parmi les grands, les grands de son peuple. Sa fè m konnen Bondye konn leve moun, Bondye konn restore moun. Kèlkeswa nan nivo e kèlkeswa nan eta ke w ye, ou pa bezwen pè, paske Bondye ap voye yon moun sou chemen w. Gen kèk fwa yon moun ka fè yon bagay pou ou. Men, premyèman, m ap di ou bezwen respekte sa, ou bezwen bay sa anpil valè. Men, sepandan tou, Bondye konn sèvi a yon moun ke l vle, donk pou retire w nan eta kote w ye a. E se sa k fè anpil fwa, ou ka konnen lavi w fini, ou ka konnen pa gen chans ankò, pa gen espwa ankò, men m ap di w sensèman, depi w ap viv, ou nan kalandriye Bondye, donk ou mèt toujou viv avèk espwa. E se sa k fè mesaj nou maten an, li gen de aspè. Li gen yon aspè materyèl e li genyen yon aspè espirityèl. Donk, premye aspè ke l genyen ki se yon aspè materyèl, se ladan ke n ap kòmanse, e se sa k fè n ap prezante w sijè sa a. Sijè ke n ap prezante w, se lavi nou pa ka fini mal. Èske w la avèk mwen legliz? Si w dakò avèk mwen, crions ensemble, Béni soit l'Éternel. Alelouya! Mèsi Senyè. Konbyen moun nan sal la ki dakò lavi yo pa ka fini mal? Alelouya! M ap di w se vre. Anpil fwa dlo ka nan zye nou. Anpil fwa senti nou ka mare. Anpil fwa nou ka sanble moun ki fini. Moun sosyete a rejte. Men yon bagay ke nou kapab di avèk Dye, nous ferons des exploits. Paske Bondye n ap sèvi a, kèlkeswa malediksyon jenerasyonèl ki te pandye sou tèt nou, men Bondye konn chanje lè tan e lè sikonstans, menm jan li ka chanje, donk kèlkeswa sa l te ye a, ebyen menm si w te gen yon malediksyon sou tèt ou tou, Bondye ka chanje l, li ka ranplase l pa yon benediksyon. Paske la parole de Dieu dit nan Detewonòm 28, vèsè 8, Bondye ka bay benediksyon lòd pou swiv ou, pou mache dèyè w. Èske w kwè nan pawòl sa? Konbyen moun ki kwè Bondye ka bay benediksyon lòd pou swiv ou, pou mache dèyè w? E si w dakò ak pawòl sa, crions ensemble, béni soit l'Éternel. Nou kwè sa. Bondye ka bay benediksyon lòd pou swiv nou, pou mache dèyè nou. E se sa k fè nou di menm si lavi a chifonnen w, ou pa bezwen pè, paske la parole de Dieu dit, moun k ap sèvi l la, li pa ka anba, se anwo pou l ye. Èske w avèk mwen? Moun k ap sèvi Bondye a, li pa ka nan ke, se nan tèt pou l ye. W a di m kòman sa fè fèt anpil moun chifonnen alò ke y ap sèvi Bondye. Men yon sèl bagay, fòk ou obeyi a la parole de l'Éternel. Depi w ap obeyi a la parole de l'Éternel, depi w rete nan kalandriye Bondye, yon jou kwè yo di a, au temps convenable, Bondye ap leve w. Se gade w ap gade, m pa konnen si se sou do Bondye l ap mete w, ki kote l ap pase avè w, men se gade w ap gade, w ap pase. E lè sa a gen anpil moun ki va sezi, yo va di, men ki moun sa a? Èske se pa li menm? Ou kwè se li menm? Men lè sa a, w ap kanpe byen mòl epi chèlbè pou di, wi, se mwen menm. Se mwen paske sèvitè Bondye menm nan kalandriye Bondye, nan plan Bondye, jodi a, Bondye gen yon mo pou mwen paske Bondye konn non nou, li konn adrès nou. Paske Ezayi 43 di, Dieu t'appelle par ton nom. Si Dieu t'appelle par ton nom, sa vle di Bondye konn non nou, li konn adrès nou. E li konn sa nou fè tou, li konn lè nou dòmi byen, lè nou dòmi mal, ki kote n ale, kisa nou fè, li konn kè nou, li konn panse nou. Sa k ap yon sèl bagay, donk sèvi Bondye avèk fidelite e senserite de kè. Depi w sèvi Bondye ak senserite e fidelite de kè, donk Bondye ap restore w nan lè ke w pa atann. La parole de Dieu dit nan 2 Samuel chapit 9, donk wa David rele moun ki te nan lafanmi, ki t ap viv nan lafanmi Sayil, donk, youn yo rele Siba. Donk, avan l rele Siba, lòske li fè apèl, donk, a moun k ap viv nan fanmi Sayil. Donk, li di, èske m pa ta jwenn yon moun k ap viv nan lafanmi Sayil ki ankò egziste pou ke m kapab fè moun sa a di byen? Alò, yo mennen Siba ba li. Siba, se te youn nan sèvitè Sayil. Lòske yo mennen Siba ba li, donk David di, èske se ou menm ki rele Siba? Li di, wi, se mwen menm. Donk, li di Siba, mwen ta renmen fè byen avèk yon moun nan fanmi Sayil akoz Jonatan. Nou p ap gen tan rantre nan tout istwa, sèlman se yon rezime n ap ba ou. Donk, Siba reponn wa David pou l di wa David, donk, pa gen ankò, men sèlman gen youn. Men, jan Siba di sa, se tankou sa k rete a, se youn ki meprize, se youn ki pa vo anyen. Li rele Mèfibochèt, alò ke l ap viv a Lodebar. Donk, Lodebar, se te yon zòn ki meprize, yon zòn ki, donk, pa gen relasyon. Tankou yon moun t ap viv ann Ayiti, epi yo ta di, moun sa a se Site Solèy l ap viv, oubyen se Lasalin. Lè yo di David sa, li di, al chèche l, mennen l ban mwen. Lè l chèche Mèfibochèt, mennen bay David, David, Mèfibochèt bese tèt li atè paske l pè, l pa konnen nan ki kondisyon David pou chèche l. Men, David di l, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Donk, sèlman mwen bezwen yon moun pou m fè byen nan fanmi Sayil akoz Jonatan. E se lè sa, nan tèks kote ke nou sot li, nan 2 Samyèl chapit 9 vèsè 8, li di, li bese tèt li atè byen ba, li di, men poukisa, mon roi, w ap okipe yon vye chen mouri tankou m? Sa se repons Mèfibochèt. Mèfibochèt pou li menm, li konprann se yon vye chen mouri li ye, paske l ap viv a Lodeba, Lodeba ki se yon lye meprize. Donk Mèfibochèt, ki moun li ye? Donk, an brèf, m ap fè yon senp rezime pou ou. Mèfibochèt, pandan ke l te gen 5 an, alò ke te gen yon gè ki te eklate nan peyi kote l t ap viv la, manman l pran l, l ap kouri avèk li pou l wè si l ta sove ni lavi pa l, ni lavi ti pitit la. Epi, manman an tonbe sou li. Pandan manman an tonbe sou li, de pye l kase. Depi lè sa, Mèfibochèt, donk, enfim de pye. 5 an daj, yon ti nonm enfim, e l ap viv nan yon zòn rekile, yon zòn ki pa gen relasyon. Sanble pou Mèfibochèt, lavi l fini. Sanble pou Mèfibochèt, se yon chen mouri ke l ye. Men sonje wa David fè kichòy, se wa David ki fè apèl a li menm, men sonje m sot di w, kèkfwa, yon moun ka fè apèl a ou menm, yon moun ka ede w, ou bezwen bay sa anpil valè, difèt ke Bondye pase pa moun sa. Men m ap di w sa sensèman, donk gen anpil fwa yon moun, donk fè kichòy pou nou, se paske Bondye vle l fè l, e se paske Bondye pale nan kè l. E se sa k fè nou menm, tout sa ke nou jwenn kòm benefis nan lavi a, premye moun pou nou di mèsi, se mèsi a Letènèl. Èske w la avèk mwen? Donk, lè w fin di mèsi a Letènèl, a moun Bondye te voye sou chemen w lan, se pou w ba l respè, se pou w renmen l, se pou w onore l, eksetera, eksetera. Donk, sepandan, David di Mèfibochèt, apati de jodi a, w ap manje sou tab avèk mwen chak jou. E se sa k fè Mèfibochèt fè deklarasyon sa a, li di, men poukisa yon vye chen mouri tankou mwen, donk w ap okipe w de mwen, yon vye chen mouri, donk pou w ap manje sou tab avèk mwen? E se sa nou sot di w la, donk nan Sòm 113, de la poussière, il relève les pauvres du fumier, donc du fumier, il retire, il relève les indigents pour les faire asseoir parmi les grands de son peuple, paske Bondye konn leve moun, Bondye konn restore moun. E David rele Siba pou l di Siba, donk apati de jodi a, w ap remèt Mèfibochèt tout tè Sayil te genyen avèk mezon l. E Siba te gen 15 pitit e 20 sèvitè. E apati de lè, Siba reponn wa a pou l di, wa, m ap fè tout sa ke w mande m pou m fè a. E apati de lè sa a, Mèfibochèt vin genyen a la dispozisyon li tout 20 sèvitè Siba te genyen an, tout. dispozisyon de Mefiboshèt. E David bay Siba lòd pou l kiltive tè yo, pou ke Mefiboshèt kapab jwenn dekwa manje, men an depi de tou, donk David di Mefiboshèt, w ap toujou sou tab avèk mwen pou manje chak jou. E jodi a, Mefiboshèt p ap viv a Lodeba ankò, l ap viv a Jerizalèm. Èske w la avèk mwen? Menm jan gen anpil nan nou la. Donk, nou, sa fè nou di, mesaj la gen de aspè, yon aspè materyèl, yon aspè espirityèl. Nou ankò nan aspè materyèl la, paske gen anpil nan nou la. Donk, Bondye pran nou byen lwen. Bondye pran nou, li mete nou kote ke nou pa t espere. Paske mwen menm k ap pale avè w la, se yon nèg mòn mwen te ye. Donk, m fèt nan Mowon. Pa menm Mowon menm, ou konnen yon zòn yo rele Savanèt, ki rekile de Mowon. Donk, men Bondye fè chemen avèk mwen. Donk, m al lekòl Jeremi, de Mowon, de Mowon, eksetera, eksetera. Donk, Bondye fè chemen avèk mwen. Men mwen menm, m pa nèg lavil. M pa konnen si nou la e nèg lavil nou ye. Mwen pa vin chèlbè pou m di nèg lavil mwen ye non. M pa nèg, m fè jenès, tout jenès mwen m pase lavil. Men lè m te timoun, se andeyò m te fèt. Sa fè m konn lapli, m konn labou, m konn sa rele grangou, m konn sa rele mizè. M konn sa rele mizè. Donk, Bondye leve m paske m te nan kalandriye Bondye, m te nan plan Bondye. E petèt pandan ke m te nan plan Bondye, m te nan kalandriye Bondye, donk m gen dwa pa t janm konn sa. E sa k fè anpil nan nou la, nou pa bezwen dekouraje, paske yn fwa nou legliz, yn fwa n ap chèche Bondye, kan la parole de Dieu dit, moun ki chèche m, li va jwenn moun, li va jwenn mwen. Donk, depi w chèche Bondye avèk tout kè ou, w ap jwenn Bondye. Moun ki frape, Bondye ap ouvè pou yo. Konbyen moun k ap frape? Konbyen moun k ap chèche Bondye? Paske Bondye ka ouvri pòt syèl la. E sa l di nan Detewonòm 28, mwen kwè se vèsè 12. Dieu s'ouvrira le bon trésor, le ciel. Bondye ka ouvri syèl la depi se sèvitè, bon, se depi se sèvitè Bondye w ye. Sonje Mèfiboshèt t ap viv a Lodeba, kounye a l ap viv ki kote? A Jerizalèm. Menm jan m pa konnen ki kote w t ap viv, m pa konnen nan ki eta w te ye, donk kòman w t ap viv. Menm jan gen moun ki nan peyi a, petèt ki nan yon sitiyasyon, li pa gen papye, li gen pwoblèm imigrasyon, li tande y ap depòte moun, li pè, li pa konn kisa l ap fè. Men yon jou Bondye fè yon kout volan, Bondye ba l papye, Bondye ba l rezidans, li ka menm citizen. E ou menm petèt kounye a ki nan sal la, ki ka pa gen papye, ou pa bezwen pè, Bondye ka fè kichòy pou ou tou. Paske menm Bondye yè la, donk ki te restore moun, donk petèt ki te san papye, ki te pè, menm jan avè w, ebyen, men Bondye sa, li la toujou. Dieu est le même hier, aujourd'hui, demain et éternellement. Donk, ou pa bezwen pè. Depi w se moun Bondye, depi w nan kalandriye Bondye, ou pa bezwen pè. Nou di w ke mesaj la, li gen de aspè, yon aspè materyèl, yon aspè espirityèl. Men m ap di w, sa ke nou bezwen konnen, pandan ke n ap viv sou tè sa a, nou tout, nou kapab menm konsidere sa Lodeba ke n ap viv. Paske poukisa? Souvan, bagay yo pa dous pou nou. E menm lè ou swadizan ou ta gen lajan, donk gen de bagay ki ka rive w, gen de maladi ki ka tonbe sou ou. Donk kote menm zanmi ka meprize w, fanmi, eksetera, eksetera. Men, sepandan, sa ki fè kè nou kontan, espesyalman mwen menm ki gen mikwo a nan men m, se paske mwen aprann gen yon nouvèl Jerizalèm. Èske w la avèk mwen? Gen yon nouvèl Jerizalèm. E piske gen yon nouvèl Jerizalèm, ebyen, m kapab di w mwen menm, espesyalman ki devan w la, sa se youn nan bagay ki fè jwa kè mwen. Ezayi 65, vèsè 17, apati de 17, 18, 19, ou kapab li l poukont ou kote Bondye di, Car je vais créer de nouveaux cieux et une nouvelle terre. Car on ne se rappellera plus les choses passées, elles ne reviendront plus à l'esprit. Réjouissez-vous plutôt et soyez dans l'allégresse à cause de ce que je vais créer. Car je vais créer Jérusalem pour l'allégresse. On n'y entendra plus le bruit des pleurs et le bruit des cris. Rejwi w, frè m, sè m, difèt ke Bondye gen yon Jerizalèm ke l ap prepare pou nou. E se sa k fè jodi a, menm si w ta wè dlo nan zye w, menm si w ta wè gen yon maladi ki sòti pou l fini avè w, ou pa bezwen pè, paske se moun pa Bondye w ye, paske lavi w poko fini. E lavi w pa ka fini mal. E sa k fè nou di lavi w pa ka fini mal, ni sur le plan matériel, ni sur le plan spirituel. E se sa k fè m di, jan lavi a ye la, anpil nan nou la, nou konsidere se tankou se a Lodeba ke n ap viv. Menm jan Mefibochèt t a Lodeba, Bondye retire l a Lodeba, li voye l al viv a Jerizalèm, kote ke misye t ap viv yon vi ki, m kapab di, ki kopyez. Menm jan nou menm, nou gen espwa Jerizalèm. Jerizalèm sa, se pa bagay ke nou kapab eksplike. Men mwen menm, sa fè lajwa kè m. Lè m ap gade Apokalips, lè m ap li Apokalips, chapit 21, lòske, Jan di, lòske li transpòte pa Lespri, li di, je vis un nouveau ciel et une nouvelle terre. Car le premier ciel et la première terre avaient disparu et la mer n'était plus. La mer, en bon, lorsque li ekri dans la Bible, se pa lamè sa ke n ap gade a. Lamè isi reprezante le monde, paske nou konnen Labib, li ekri, donk, literalman, pwofetikman, senbolikman. Donk, e sa k fè nou di w lamè sa ke w wè la, li pa lamè sa ke n ap gade a. Donk, li reprezante le monde. Alò, lorsque li di, donk, le monde n'était plus. Et je vis descendre du ciel d'auprès de Dieu la ville sainte, la nouvelle Jérusalem, préparée comme une épouse qui s'est préparée pour son époux. Et j'entendis une voix forte qui disait, voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. Alléluia. Voici le tabernacle de Dieu avec les hommes. Il habitera avec eux. Ils seront son peuple. Et Dieu lui-même sera avec lui. Il essuiera toute larme de leurs yeux, et la mort ne sera plus. Et il n'y aura plus ni deuil, ni cri, ni douleur, car les premières choses ont disparu. Et voici, celui qui est assis sur le trône dit, je fais toutes choses nouvelles. E ki moun sa ki chita sou twòn nan? Se Jezi de Nazarèt. E gon bagay ki pase nan tèt mwen lòske Pyè poze yon kesyon. Selon Matye chapit 19 vèsè 27, nou k ap pran nòt apre n ap gade. Selon Mak chapit 10 vèsè 28 a 31. Donk nou kapab verifye pasaj sa yo. Lik osi chapit 18 vèsè 28 a 30, Mak chapit 10 vèsè 28 a 31 e Matye 19 vèsè 27 a 31. Nou p ap gen tan pou n rantre nan tout detay. Donk sa pase nan lòske Pyè poze yon kesyon. Pyè di Jezi, nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Mais qu'en sera-t-il pour nous? Senyè, nou kite tout bagay e nou dakò pou nou swiv ou, men kisa n ap jwenn kòm benefis? Jezi pran lapawòl pou di Pyè, lorsque le Fils de l'homme au renouvellement de toutes choses, vous qui m'avez suivi, vous serez assis sur 12 trônes. Alléluia. Et vous jugerez les 12 tribus. E l kontinye, men pa bliye sa, le chiffre 12, c'est le chiffre de la totalité. Donk, nou p ap gen tan pou nou rantre nan faz sa a. E l kontinye pou l di, Ou menm ki kite manman w, kite papa w, ki kite byen w, ki kite tè w, ki kite mezon w, e ki dakò pou swiv mwen, w ap resevwa 100 fwa plis dans le monde présent. 100 fwa plis dans le monde présent. Et la vie éternelle dans le monde à venir. Donk, anpil moun konprann se lè anpil lajan ou ka jwenn dans le monde à venir. Mwen, m p ap gentan pou m di plis. Yon sèl bagay Bondye fè pou mwen, li plis ke 100 fwa benefis ke m jwenn difèt ke m kite mond sa. Nou p ap gentan antre nan lè detay, nou pa gen lè devan nou. Men m ap di w frè m, sè m, yon sèkèy Bondye ka kraze pou ou, li plis ke 100 fwa plis. E gen de stroke ou te ka fè pandan w dòmi. Bondye pa menm kite w konnen l menm. Gen bagay Bondye fè pou nou, Bondye pa menm kite nou konnen. Men gen aksidan ou ta pral fè. Ou te ka nan yon machin, yon lòt machin pral kraze machin nan. Ou pa menm konnen l menm. Sa Bondye fè nou. Sa fè lòske otè a ekri pou l di, konte les bienfaits de Dieu. Nou pa ka konte konbyen byenfè Bondye fè nou pou fè pou Bondye fè pou nou. Nou pa ka konte sa. E sa k fè jodi a gen anpil, anpil moun k ap kale manda yo, men m ap di w frè m, sè m, li dènye vèsè a nan tout pou l di w, Les premiers seront les derniers et les derniers seront les premiers. Sa fè mwen menm avè w, nou bezwen pran anpil prekosyon. Menm jan pastè Jefferson sot di talè a, degaje w pran plas ou. Pran plas ou paske gen anpil moun deyò a ou ka wè k ap mennen movèz vi epi moun sa yo, yo ka konbe plas la epi ou menm ou rete deyò. Se sa k fè anpil moun pral kriye o dènye jou, nou prèske pral fini mesaj la kote anpil moun se vre yo fè misyon, yo travay pou Bondye men selon Apokalips chapit 22 vèsè 15 Bondye pral di yo deyò chyen m pa t janm konnen w. E lè sa a, donk, ou va kriye. Lè sa a, ou va di, Senyè, èske m pa t konn fè sesi, m pa t konn fè sela? Men l a di w, deyò chyen, les enchanteurs, les impudiques, les menteurs, les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Jodi a, ou pa konn ki kote w kanpe bò kote legliz la, men nou p ap rantre nan lè detay. Men yon sèl bagay, frè m, sè m, sèvi Bondye avèk fidelite, senserite de kè. Paske yon jou mwen avè w, nou tout nou gen pou n mouri. E sa k fè, nou tout ki la, sa ke nou bezwen konnen, nou se pèleren vwayajè. Èske w la avèk mwen? Nou tout se pèleren vwayajè. Pandan pèleren an sou wout li, se vre l ka pran lapli, li ka pran solèy, anpil bagay ka rive l. Men pèleren nan vwayaj, nou p ap gen tan pou n pran detay pèleren, men gen anpil moun ki konn sa yo rele pèleren. Pèleren nan vwayaj, se vre bagay la pa dous pou li, lapli sou do l, solèy sou do l, men yon jou pèleren ap retounen lakay. Èske w la avèk mwen? Pèleren nan vwayaj, bagay la pa dous pou pèleren, men nou di w yon jou pèleren ap retounen ki kote? Lakay. E sa k fè lapawòl de Dye di nan Danyèl chapit 12 vèsè 2. Tous ceux qui dorment dans la poussière de la terre se réveilleront un jour. Alléluia. Les uns pour la vie éternelle et les autres pour l'opprobre et la honte éternelle. Nou tout ki la, nou gen pou nou mouri. Nou tout ki la, nou gen pou nou rete dans la poussière de la terre. Men sonje, e sa k fè, Bib la byen presize, li di tout moun k ap dòmi dans la poussière de la terre. Sa vle di nou menm kretyen, lè nou mouri, nou pa mouri vre. Paske lanmò se yon delye pou sèvitè a. Paske li di gon gwoup k ap leve pou lavi etènèl e gon gwoup k ap leve pou kisa? Pou lahont etènèl. Mwen avè w frè m, sè m, poukisa n ap travay? Se vre, nou pase, nou pran anpil desepsyon sou tè sa, gen anpil bagay ki rive nou. Men, pa bliye sa, yon jou, nou genyen pou nou dòmi dans la poussière de la terre. Men gon ti gwoup ki gen pou leve pou lavi etènèl, men gon lòt gwoup ki pou leve pou lahont etènèl. Donk, se la m pral kite w, si w ka konnen poukisa w ap travay, kisa w chwazi. Petèt, nou tout ki la, nou ka chwazi lavi etènèl. Men m ap di w, zanmi m, lavi etènèl la se yon bagay ki fasil. Nou pa gen rantre nan twòp detay, nan twòp detay. Men sèlman nou bezwen gen konesans egzak de la parole. E pandan n gen konesans egzak de la parole, nou bezwen sèvi Bondye avèk fidelite e senserite de kè. E sa k fè jodi a, donk, yon pwoblèm de relijyon. Donk, sa di w se sa k pi bon, se sa k pi bon. E tandis ke la parole de Dieu di se yon sèl relijyon genyen. daprè Jak chapit premye, vèsè 25. La religion pure et sans tache devant Dieu et devant les hommes. Donc, c'est de visiter les pauvres, les malades, les veuves et les orphelins. Nou pa gen tan pou rantre dans les pauvres, et cetera, et cetera. Et à se préserver de toutes les souillures du monde. E se la m ap kite w avèk pasaj sa, dènye mo sa. Se li menm, pa sot rès sou li. Et à se préserver de toutes les souillures du monde. Mwen di w, pa sot rès sou li, lè w rive medite sou li. Legliz, se la m ap kite w. M swete ke w pase yon bon dimanch e w reflechi sou sa nou sot di. Sijè ke nou sot prezante w, lavi w pa ka fini mal, ni sur le plan matériel, ni sur le plan spirituel. Sa vle di, ni dans le monde présent, ni dans le monde à venir. M swete ke nou pase yon bon dimanch dans le Seigneur, ke lapè Bondye kapab avèk nou. Mèsi, mèsi. Nou bat bravo pou li, bat bravo pou li. Nou, ann nou kanpe ansanm kounye a. E nou kanpe pou li, kanpe pou Lesenyè nan mitan moun sa. Kanpe pou Lesenyè nan mitan moun sa. Pa gen lòt bagay ankò. E byeneme, nou kontan wè nou tout ki la. Pa bile pita, n ap tann ou a 7 è demi e 10 è. N ap tann ou. Pa ret lakay ou. Nou pa, e se pastè, wi, pastè Lafleur, ki pral di ensi pa Letènèl, ki pral, sorry, ki pral bay benediksyon. Li fè pase devan, epi nou gen Sè Jefwa k pral priye mesaj la. Papa Bondye, men pitit ou yo k ape rele, vin delivre nou. Wi, Papa Bondye, men pitit ou yo, se vre, k ape rele, vin delivre yo. Vin debloke mwen, Papa Bondye, men pitit ou yo. Pitit ou yo. K ape rele, vin debloke yo. Vin debloke mwen, Papa Bondye, men pitit ou yo. Legliz delivre lavi, Senyè. K ape rele, vin debloke yo.